Konpè Filo. E li te rasire nou lè n te chèche pran kontak avèk li, li te menm ri pou l di se te rimè, pa okipe moun ki ap di ke l te malad grav, men nou pa t wè l, piske se nan telefòn nou te rive pale avèk li. Dayè se atravè direktè radyo Tele Ginen kote l t ap travay avèk Jean Lucien Borges ki te voye chofè li al rankontre ak Filo pou l te ka pale avè l, paske kote nou konnen afè blackout nou, Filo kote l ye nan Matisan pa t gen limyè e li pa t kapab rechaje telefòn li. Se yon nouvèl terib nou konnen ki frape nou nan kè nou, e isit la nan Radyo Kiskeya, e nou chak an patikilye, e mwen menm espesyalman ki te travay pandan lontan avèk Filo, e ki fè karyè nou ansanm, ki prezante jounal ansanm, e sou diktati Duvalier a, nou sibi yon pakèt pèsekisyon nan men makout yo ak militè yo. Apre sa, nou konnen bout pou bout te pral fèmen Radyo Ayiti Entè, ki se te yon baz batay demokratik lan, epi tout atis, tout moun ki te angaje, asosyasyon ekriven, e kèlkelanswa moun nan sendikalis, tout se baz yo se te Radyo Ayiti. E Filo te jwe yon gwo wòl, paske Filo anvan tout bagay se yon atis Filo ye. E tout mond atistik lan te toujou rekonèt yo. Avan Filo te kòmanse fè radyo, se teyat li te fè avan. Dayè non konpè Filo a, Anthony Pascal, se nan teyat li jwenn li. Donk se avèk anpil tristès, dezolasyon nou aprann lanmò Filo. Nòmalman m pa ta dwe gen kouraj pou m fè jounal la apremidi a, men m konnen Filo pa t ap dakò avèk mwen. Se poutèt sa mwen kenbe, mwen vin prezante jounal la la, paske pa t gen moun tou pou te ranplase m. Men se gwo sezisman, se kapitèn Bill ki rele m pou fè m konnen ke y ap kouri lopital avèk Filo. Apèn m fin pale ak kapitèn Bill, pandan ke m pral pran de lòt kontak patikilyèman nan sa ki konsène konpè Filo, e lopital kote yo di yo mennen l nan, m ap mobilize moun, e doktè nou konnen nan lopital la, moun nou konnen, e pou fè konnen konpè Filo ap rive lopital la pou yo ba l meyè swen, epi se konsa m aprann ke Filo mouri, epi Jean Lucien rele m pou depi Miami pou l di m ke se fini. Filo mouri pandan ke li nan anbilans la y ap mennen l ale. Se terib e fòk nou di Filo, p ap gen de Filo. P ap gen de Filo. Filo, jan l te ye a, se pa yon pèsonaj. Se moun. E sa yo di yon moun ki pa gen lanvè, li pa gen landrèt. E se pa premye fwa n ap di l. Nou te gen plizyè okazyon pou n te rann Filo omaj piblikman. Nou te vante tout kalite l. E n te di sa n konsidere kòm defo paske Filo, li pa gen rankin. Kèlkeswa sa yon moun fè l, li pa, li efase l imedyatman. Bon, mwen menm se egzakteman kontrè de mwen menm pou yon seri de aspè. Pa globalman, men gen de bagay yon moun fè m pa ka bliye. Men Filo bliye tout bagay. Gen de lè mwen k ap kouri dèyè l, mwen di, men Filo, pa sonje sa moun sa te fè nou lè l te arete nou? Li di, ah, se pa sa ki enpòtan. Filo padone tout moun. Lajan pa gen enpòtans pou li. Li pa bezwen machin, li pa bezwen kay, li pa bezwen anyen. Filo gen dwa vin la a, li ap deplase, gon machin la ki disponib, li p ap di w konsa pou ba l yon woulib. Se ou menm ki pou wè sa pou ba li l. Li trè diskrè, anpil dignite sou vi pèsonèl li, men jenewozite absoli pou tout lòt moun, e lè w tande zanmi, nan men bagay li renmen konsa. E li bi a tout moun, li plen zanmi, Filo plen zanmi. Men li konn pran de gwo kou tou, de gwo trayizon tou, yo konn abize l tou, men Filo se jenewozite. Ou te mèt di yon moun, ou ta kanpe la ou di yon moun se yon satan li ye an pèsòn, Filo p ap kwè w paske l ap kwè nan moun nan gon bagay ki bon kanmenm. Donk se yon kalite ekstrawòdinè. Men mwen menm, bon, pa vle pale twòp, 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 twòp nan kondisyon sa yo. Men yon sèl bagay nou dwe konnen, se yon gwo pèt. E Filo se te yon moun ki te sengilye e li te abòde kesyon pratik metye jounalis nan yon fason trè diferan. E li te moun nan te wè anvan tou. Dayè emisyon sa l t al fè nan Tele Ginen se yon emisyon ki kadre ak pèsonaj li ye a. Yon emisyon de partaj, li kite moun nan pale, epi l ap rebondi an apre, epi tou l ap chèche de kote trè espesyal. Li pa t tèlman yon moun ki ap kouri dèyè aktyalite, aktyalite, aktyalite tankou nou menm. E sa fè an apre m te vin rive a solisyon sa a, lè ke nou te oblije fè lòt wout, li menm li te plis enterese ak fòmil ou wè l t ap fè nan Tele Ginen. Mwen gen yon panse patikilye pou tout fanmi Filo. Fòk mwen di w, mwen menm ak Filo, nou gen lyen de parante. Bò kot papa nou, papa m ak papa Filo, yo se de kouzen elwanye, e nan Tigwav, e sou ale nan zòn Tapyon pou chavire sou Gran Gwav. Donk, m ap prezante kondoleyans mwen bay timoun yo, Olga, Adeline, Rachel, Jacques Pascal, Daniel, tout frè l ak sè l yo. E tout moun aletranje, se yon sèl ki te isit avèk li, men Filo te ap viv, li te vle rete e kote l te ye a, nan kay papa l la, kote li grandi nan Matisan, e malgre fòk nou di w sa pa t fasil pou li, paske kesyon gang nan atake l tou, yo fè l konnen pa gen VIP nan zòn nan. Lè Filo vle chita sou galri lakay li, yo vin fè presyon sou li pou l antre. E sa te enkyete anpil moun ki te alète, ki di Filo fòk li kite zòn nan, tankou pa egzanp mesye Bòj, li te, avèk madan Bòj, yo te fè anpil presyon sou Filo pou Filo kite Matisan. Filo pa janm kite Matisan. Li pa janm kite Matisan. Donk, li te nan Matisan, ou konnen l vin izole paske se yon kote moun pa ka ale, se yon kote ki fèmen toutan, gang ap fè presyon sou moun. Men Filo te nan blakawout, kote telefòn li pa gen chaj, men li p ap plenyen, li p ap di anyen. E se kounye a m ap vin konprann yon bagay, paske lè Filo di li ri samdi pase a, li di konsa ke l pa gen anyen, e pa vre, Filo pa t, Filo te gen yon bagay. Men kòm nou pa t wè l ak zye nou, se konsa l ye, li pa pral di w li gen yon bagay. Se si ou menm ou te wè l ou t ap wè l gen yon bagay. E se konsa Filo ye. Trè diskrè men li toujou prevnan, trè jenere, trè, gon sansibilite atistik ki fè ke li toujou prèt pou l ride tout moun. Filo gen dwa fin touche la, yo lonje kòb la ba li menm kote yo ba li l la, yon moun parèt esplike l yon bagay, li bay moun nan tout kòb la. San ke l pa konnen kote l pral jwenn kòb li menm. Sa pa di l anyen. Se konsa Filo te viv. Se yon moun espesyal, yon moun sengilye. Bon, jan de moun sa yo, ou pa rankontre avèk yo chak jou. Donk, se moun sa ki ale jounen jodi a. Mwen fè anpil eksperyans a Filo, isit, nou pran prizon ansanm, n al ann egzil ansanm, nou retounen soti ann egzil ansanm. Youn nan figi anblematik près ayisyèn nan, nan peryòd sitou angajman fas a diktati lan, Anthony Pascal, ke tout moun konnen sou non Konpè Filo, nou konnen l kite nou jodi a 31 jiyè, vrèman biza, e jodi a se anivèsè Jean, si Jean Dominique te la, l t ap genyen 90 an jodi a. E si l te an sante, mwen sèten, menm si l pa ta fè jounal chak maten, men li t ap fè omwens yon editoryal pa semèn. Toutalè a m t ap pale a Dolores ki konfime m sa, li toujou di li e dèyè mikwo l pou l te mouri. Men ou konnen e dèyè mikwo a l mouri vrèman. Se pandan l al fè jounal, yo asasine l gen 20 an. Donk jodi a se anivèsè Jean Dominique, se jou sa a Filo kite n. Se ak anpil tristès. Pa egzanp, yon moun ki te pratike nou anpil lè n te ann egzil nan peyi Venezyela, sineyas Arnold Antonin, dayè ki fè yon fim sou egzil nou, li t ap reyaji nan mikwo nou apremidi an, li di se avèk anpil tristès li aprann Filo kite nou. Li raple bon rapò e bèl akèy tou li te ban nou lè nou te rive ann egzil Karakas. E pou Anthony Pascal, konpè Filo, m sonje yon gran tit nan laprès venezyelyèn konsènan Filo, Compadre Filo. Li te reyaji konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Filo te malad, li te opere, m te fin konnen Filo sove, epi kounye an, nou pran nouvèl sa a, e sa fè m anpil lapenn. Nou te fratènize anpil avèk Filo lè l te ann egzil o Venezuela, avèk tout ekip lan. Liliane, Harold, e tout lòt moun yo, m fè lide e tout, bon, ilèvrè ke gen lòt ki te deja mouri nan moun sa yo, men m fè lide Viviane Nicolas tou, trè, gen anpil lapenn kounye an tou, li te bon zanmi Filo tou. Donk, bon, Filo te demontre ke misye se dabò te yon bon jounalis pandan tout peryòd Divalye an, represyon 1980 an, epi apre sa li menm menm, misye te gen yon pwogram nan Tele Ginen ki te yon pwogram trè popilè. Nanpwen yon fwa ke yon moun pase nan pwogram sa oubyen m pase, pa gen moun ki rele m pou di yo te wè mwen. Donk, misye se te yon vodouyizan ki te asime vodou an ouvèteman, defann kilti popilè tou, tradisyon. Donk, bon, antouka, m pa. pa konn sa m di, sinon ke se yon gwo pèt, se yon bagay ki pral atriste mwen e avèk nou tout. Donk lè m ap pale la, se tankou si m t ap pale o non de nou tout, paske m konnen tout ekip lan. Erezman m te gen ti fim mwen te fè sou Laurent, Le droit à la parole. An 80, yo debake Karakas, tout ekip lan, Henri Alphonse, m manke bliye Henri Alphonse, tout ekip lan, epi donk se mwen menm ki te resevwa yo, okipe m de yo. Donk sa fè ke lè sa yo te gen 20 an. Donk se yon peryòd enkwayab ke nou pataje ansanm avèk ti frè Liliane nan tou, e Jackson. Jackson. Jackson le poète. E se te yon peryòd di, men nou pa t konnen nou ta pral pase otan de peryòd di apre sa toujou. Epi vwala, Filodo te trè tris tou, paske Filo te eseye alafen konsilye tout moun. Paske misye te vin yon bon konsilyatè, misye, men se yon nèg ki pa t gen rankin kont ankenn moun, donk misye mouri an pè d'une part, e d'autre part, m fè lide ke l mouri avèk anpil lapenn tou, pou l wè nan eta peyi an ye jounen jodi an. Donk m prezante kondoleyans mwen bay, evidaman, Bòj, Radyo Tele Ginen, epi vrèman bay tout ekip Kiskeya a, Marvel avèk Liliane an patikilye, Sony pa la ankò, ki te pataje anpil moman, m pa konnen si moun rele yo moman ewoyik, men des moments de combat e nan tout peryòd diktati Duvalier an. Mèsi Arnold, wi fò nou prezante kondoleyans nou bay mesye ak madam Borges e bay tout ekip radyo ak tele ginen an. E Filo, e ou konnen Sony te envante mo zenglen a, Filo li te envante mo kanntè a. Paske li te fè anpil repòtaj sou Ayisyen ki t ap pran kanntè, e alò Ayisyen k ap pran bato pou te antre anba chal nan peyi Etazini nan peryòd Boat People, kote te gen chante sa k t ap pase toutan sou Radyo Ayiti, pou kouri kite diktati a, moun yo te di dan reken pi dous pase kacho prizon. Kacho prizon ke li ta pral antre ladan l avèk plizyè manm nan ekip Radyo Ayiti an, poutèt travay nou t ap fè, patisipe nan louvri je pèp ayisyen an e kont diktati an. Sou bò pa l, genyen pdg Radyo Solidarite a, konfrè nou Venel Remarin, ki se prezidan tou AMI, Asosyasyon Medya Endepandan Dayiti, ki di se gwo sezisman l pran lè l aprann lanmò zanmi l konpè Filo. Li raple gwo kontribisyon Filo bay nan batay an favè demokrasi a nan peyi Dayiti. Filo se yon kokennchenn pèsonaj ki make peyi a. N ap tande Venel Remarin ki te pale konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Gwo sezisman aprann lanmò Anthony Pascal, konpè Filo, paske Filo se te zanmi m, nou te kontinye echanje jis resaman ankò m kapab di. Misye se yon nonm ki te mete lavi l sou sèvis demokrasi avèk sèvis respè dwa moun e ki pran prizon pou sa tou e sou Jean Claude Duvalier e Beethoven. Donk, Filo se pa nenpòt ki moun, se yon nèg ki te renmen lavi. Alò, non Filo a, e pou moun ki kapab bliye, e ou menm ou k ap raple sa tou, se lè li te nan, lè li te fèk kòmanse nan kesyon teyat, li te gen non sa a, si n ap eseye raple. Wi, misye te fè teyat anvan ke, m kwè se byen anvan ke li rantre nan Radyo Ayiti Entè, kote misye te briye anpil, paske jounal Filo te vin anime pa la swit avèk Liliane Pierre Paul. Ebyen, fò m di ke depi lè sa a rive, tankou jodi a, tankou jodi a avèk Liliane, depi lè sa a rive, men se tout moun ki branche konpè Filo, paske se yon nèg ki pa t genyen lang li nan pòch li. Ou sonje nan zòn ane 1979, lè, n kapab di gen gwo revòlt ki t ap fèt kont Somoza nan peyi Nikaragwa. Wi, Filo te toujou ap fè konparezon ant sa k t ap pase nan epòk la nan peyi Dayiti avèk Jean Claude Duvalier, e tout moun te konnen ke konparezon sa yo, se te konparezon ki te klè, ke sitiyasyon nan peyi Dayiti a, se yon sitiyasyon ki te similè avèk pa Nikaragwa, e fòk nou di, Filo te gen, byen antandi, plis zanmi pase moun ki pa t renmen l. Sonje lè sa a, anpil Duvalier, enben yo ta peye pou Filo ta disparèt, men, ta ka di Filo te fè tout sa l te gen pou l fè, e finalman, Filo te pote yon gwo kontribisyon nan batay pou demokrasi retounen lan peyi Dayiti. Malerezman, nou konnen ke an 1980, sa k te pase, raf ke mesye otorite yo te fè, nèg ki gen tout dwa lan peyi a, e ki kontinye genyen tout dwa lan peyi a. Bon, Filo, konpè Filo, donk, se yon moun k ap rete vivan lan lespri, m ta ka di, tout Ayisyen. Petèt jèn yo pa byen konnen l, men kòm Filo pa absan de sèn, m ta kapab di sèn jounalistik la, sèn kiltirèl la, piske l ap anime yon emisyon nan Radyo Tele Ginen, misye toujou te rete vivan. Malerezman, malerezman, Filo kite nou de fason siprenant jounen 31 jiyè a. Wi, Venel, paske lè diktati a fèmen Radyo Ayiti, se Radyo Solèy, avèk ekip Venel, Colette, Yves Marie, e Godson, tout ekip sa yo ki pral nan Radyo Solèy kontinye konba jiskaske diktati an tonbe. Donk, de lyen trè fò nan batay pou demokrasi, pou demokrasi ann Ayiti. Filo fè pati de jenerasyon jounalis angaje, dayè yo pa menm vle nou pale de mo sa ankò jounen jodi a, e ki te près endepandan ki t ap goumen kont diktati Duvalier a.